Byenvini sou chanèl YouTube nou an, kote jodi an nou pral pale de yon pati nan Twitch la ki vrèman enpòtan, ki se dashboard. Kijan pou ou jere dashboard ou, kijan pou ou wè dashboard ou. Pou wè dashboard ou, nou prale sou navigatè ki sou telefòn ou an, ki se Chrome. Si ou sou iPhone, w ap itilize Safari, ki se navigatè ki sou iPhone nan. Nou pral sou Chrome la, Chrome telefòn Android ou a genyen an. Lè w rive, w ap make, w ap ekri dashboard Twitch. W ap ekri dashboard Twitch, kòm m te gentan ekri l la, dashboard Twitch. Lè ou fin ekri l, premye lyen ki parèt la ki make https dashboard Twitch TV a, se li w ap klike sou li. W ap pran yon ti tan, epi w ap tonbe sou sit la. Kote ke ou pral mete enfòmasyon kont ou an pou ka konekte kont ou an avèk dashboard la, avèk dashboard Twitch la pou ka konekte kont ou an. Mwen menm, m pa piti, ou ka mete idantifyan avèk modpas, oubyen ou ka itilize Google, ou ka peze kontinye avèk Google la. Lè ou peze kontinye ak Google la, li pral ba w 2 kont. Li pral ba w kont yo, w ap gen dwa itilize youn nan kont yo. Kont ou te fè l la, email ou te fè l la, se li w ap itilize. Epi, konekte sou dashboard mwen an. M fin konekte, m fin ajoute kont mwen an. M te itilize idantifyan oubyen Google. M fin konekte sou kont mwen an. Kont sa m gen an la, li rele Stripe 12. M fin konekte. N ap wè akote ekran ke genyen ti onglè. Onglè sa yo, se diferan pati ki gen nan dashboard la. Premye onglè ke nou genyen la, li rele accueil. Answit, ou pral jwenn pati pou difizyon, tablo statistik, se yo menm k ap pèmèt nou jere kont Twitch nou an. Sou pati onglè a ke nou genyen la, n ap wè ke yo montre nou tout konbyen abòne, y ap montre nou konbyen abòne n genyen, e pou afilye, y ap montre w valè etap yo. Men konbyen etap ki genyen. Sa vle di ke yo di w konsa ke sa se diferan, sa kritè ke m rete yo. Men diferan kritè ke m rete yo. Se sou dashboard la w ap jwenn kritè afilye yo. Yo di w konsa ke, m te di w konsa ke w ap bezwen 4 kritè ki se 25 abòne. Yo di w konsa ke m gen yon abòne. M gen 4, m gentan fè 2 live sou 4 jou m te gen pou m te fè a. M gentan, e m gen 0,1 è sou 4 è m te sipoze fè a. Sa vle di ke se nan pati accueil sou dashboard la ke w ap wè. Kilè m ap afilye? M ap afilye, se lè ke pou m aplike pou afilyasyon, se lè ke mwen ranpli tout sa yo m te sipoze ranpli la. Depi yo fin ranpli yo 4 sou 4, lè sa m ap ka aplike, y ap voye yon email pou mwen pou m aplike pou monetizasyon m nan. Sa se nan pati accueil la m jwenn tout sa yo. E nan pati accueil la m jwenn tout sa yo. E lè ou fin fè yon live tou, w ap peze découvrir le résumé du stream, epi l ap ba ou rezime live ou sot fè a. Kòm dènye live mwen, m te fè l 7 desanm, y ap ba ou nombre de spectateurs en moyenne, spectateurs maximum, vues de live, personnes uniques. Aprè accueil la, kisa ki gen ankò? Jodi a n ap gade si n ka wè 2 onglè enpòtan. Nou pral gade statistik lan. Statistik lan, li enpòtan anpil. Paske statistik lan, se li menm ki pral di w konsa ke kijan, ki live ou sot fè, kijan live ou yo te ye. Ou pral jwenn sa k rele vue d'ensemble. Vue d'ensemble nan li menm nan, w ap klike sou li. Vue d'ensemble nan, l ap ba w tout live ou te fè yo nèt, kilè ou te fè yo a. Sa vle di ke se rezime tout live ou te fè pandan plizyè semèn. Siksè a li menm nan, l ap ba ou tout sa ou te gen pou fè, wè. Tout sa ou te gen pou fè yo nèt, wè. Li ba ou tout nèt, voie d'affilié, sa ou gentan fè, sa ou poko fè, l ap ba ou tout aktivite ou genyen. Pou w ka jwenn lis moun ki follower ansanm avè w yo, ou prale sou liste des followers. Sa vle di ke lè w rive sou liste des followers, non, m te nan pati, ya, se ke lè w al nan pati sa, w ap jwenn liste des followers osi, w ap jwenn tout sa w bezwen yo nèt. Nan statistik lan, ou jwenn vue d'ensemble, recherche, succès, résumé stream ou an. Si w bezwen rezime stream ou an, w ap jwenn li nan statistik lan. Nan pati statistik lan, w ap jwenn li. Men nan pati sa li menm nan, pati sa m sot klike sou li an la, w ap jwenn lis moun ki abòne ansanm avè w yo. E si w bezwen gen pati konteni an li menm nan, se pati nou wè ki tankou yon ti videyo a, men ni. Pati sa li menm nan, se sou li ke w ap jwenn tout konteni yo nèt, tout studio yo nèt, tout sa w te, tout stream ou te fè yo nèt, se la y ap ye. Men jodi an la, nou te plis pale de accueil la. Pou accueil la li menm, ou jwenn, e si w poko afilye, w ap jwenn tout kritè yo nèt, se sou accueil la w ap jwenn tout kritè yo nèt pou konnen kijan ou ye sou vwa afilye a. E pou pwochen videyo nou, nou pral pale de kijan monetizasyon ye lè ou fin afilye. Oh, Gabriel Fancy the Lion, yo w ap wè nou. Nou la pou leve ou, ni nan pa ka tonbe. Sistèm sa konekte, chak mouvman tankou yon son. N ap travay ansanm, nou pa bezwen yon chemen. Nou kwè nou ka. Tout bagay ap mache. Ayiti leve la pou ready pou leve. Nou kontinye avanse ansanm. Pa janm lage. lafwa m ap monte. Nou vin pou tout moun ap tande avèk Haiti Level, se tout bagay ki nan tèt. Abone, konekte, se konsa.